Kisa yo gen nan yo pitan? Ou menm ki kretyen map di sa ankò. Ou wè sak rele mori a, si w kretyen pa manje y. Pa manje y. Pa manje y. Kiyès moun ki ka di m menm depi w nesans wap achte mori, èske w janm wè tèt mori? Enben e tèt moun ye wi. Tèt moun ye. Pa manje aran barik. Aran barik, kòman yo konpoze fèy? Frè Daniel, se nou ki fè pa voye aran barik ankò. Chak nou moute sot anba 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 lanmè, nou vin ake koze sa nou fè pa manje ankò. Aran barik, kòman yo konpoze? Verite a pale. Kòman yo konpoze? Silans! Kòman yo konpoze aran barik? Gen yon basen espesyalman ki fèt pou sa menm. E gen yon dlo ki prepare ki soti nan monn envizib pou sa. Lè timoun nan mouri, yo pran timoun nan ak tout kò a. Epi yo pran ni, yo lage li nan yon basen. Pandan yo lage li nan basen an, lè timoun nan vin mouri, vin kale yon pati gwo grenn vè. E chak grenn vè se yon areng. Tande? Chak grenn vè se yon aran. Aran barik. E si w ta byen konprann kèk bagay, si w gen aran barik la, achte yon ti tabak an poud. Eh, te m pa bay sa. Eh? E pa itilize pwason Miami. Pwason Miami pa bon pou kretyen. W ap manje twòp zòdi. W ap manje twòp zòdi. Pwason Miami pa bon. Se menm grenn vè yo w ap manje ou pa konnen an. Tande? Se yo menm w ap manje ou pa konnen. Sa yo se nan monn envizib yo fè yo, yo kouve yo. Yo kouve yo. Pandan yo kouve, chak grenn vè devni yon pwason. E w ap wè yo tout blanch. Konprann? E w ap wè pwason sa. Pwason sa w ap wè, si w pa gen bon pwodui l ap toujou santi kri. Ok? Paske li pa yon bon pwason. Se pou sa k pèmèt nou menm ki kretyen, e pou nou pran dè prekosyon. Pou nou pran dè prekosyon dekwa ke ou pa manje yon pakèt bagay san w pa konnen.